Sa, kote n ye la, e sa, pati sa, se kòmansman. Nou p ap gen pon dwat konsa, n ap gen yon... Egzat, l ap vire konsa. Ok. L ap bon, e konsa l prale, li fè konsa epi l devye. Men l ap fè. Ok. Ou wè kote n ye la, l ap gen 3 mèt, 3 mèt de wotè anplis. Fè yon ti silans, fè yon ti silans, mesye, fè yon ti silans. Ok. Ban m ti eksplikasyon sèlman, m pa bezwen. Ok. Kote n ye la, l ap gen 3 mèt de wotè anplis. Ok. Sa vle di l ap 3 mèt pi wo. Ok. Ok. Sa se 200 mèt rive la, sa e 180 mèt. Tankou m te ka di w, m ap pran 80 mèt sou pati sa, epi m pral pran 80 mèt nan koub sa lòt bò a pou vire. Antou l ap 180. Ok. Men longè pon an, ki longè l ap ye? Longè pon an ap 200 mèt. 200 mèt de longè. Ok. Ebyen, bon. Sa se devyasyon sou tèt dig la. Èske, bon, kounye a, kesyon nou ta poze, èske nou nan faz finalite oubyen? Kounye a la? Wi. Non, kounye a la, e kòmanse yo pral kòmanse, y ap pran 14 mwa. Y ap pran 2 mwa antou pou yo fè etid la, pou yo fè tout sa y ap fè la nèt. Ok. Paske laboratwa nasyonal pral vini la, y ap vin fè yon tès sou pye pon an, apre sa pou yo fè design lan. Ok. L ap pran 2 mwa. Apre sa plis 12 mwa, antou l ap pran 14 mwa. Men 12 mwa pon an ap pran total. Drenaj la ap tout la? Tout fèt tout, drenaj la? Wi, m panse. Bon. Men ki dat nou genyen pou demaraj la? Apre 2 mwa, lè yo fin fè tès lan la, yo gon design yo pral fè ladan l. Fòk laboratwa nasyonal fin, paske laboratwa nasyonal k ap vin fè tès la la, MTPTC. Kounye a lè yo fin fè l egzakteman, yo pral ban nou rapò a nan 2 mwa. E rapò pa yo a n ap tann nan 2 mwa epi pou n ka kòmanse.